Vin la nèg la fè règ estera di retire kaka sa sou paspò l. Misye desann nan anbasad la l pete koken pou yo retire l. Sa vle di on senp ti erè ka kraze tout. Moun. Wè, wè. E m panse Izi, moun yo pa konn, pa gen anpil moun ki konn kapasite Izi vre. Yo wè on bagay nan Izi. Men Izi se on nèg ki te vrèman, vrèman, vrèman. Izi te wè lwen. Pou jis kounye a nivo rap misye ap, li la wi. L ap mache toujou wi. Misye te gon rap kòmsi, m pa pale w de stil sèlman non. Pawòl, pawòl yo. Pawòl yo, yeah. Misye te kreye, li te kreye, li te kreye label li. Li te kreye, egzakteman. Mwen m panse se tout bagay sa yo. Bon, Izi tèlman pa t on nèg ki te, gen moun ki panse misye te fou. Misye pa t fou, m pral eksplike nou sa k pase. Gon lè, gon lè mwen wè yo vin rele nou pou yo di nou men Izi fou, epi nou kouri al pran Izi mennen l nan sant. Poukisa? Nou wè misye pran yon laye tablèt, li kanpe devan Sen Jan Bosko, l ap chante zo kòt tablèt. E pa t pou manman l lè sa? Wi, wi. Epi lè nou rive, m salye Vicky. M salye Vicky ki a se moun ki pa janm lage nou menm menm. Toujou prezan. E lè mwen rive kote nan sant nan a misye, misye pa janm pale. Tout lè n ap mennen l lan, li byen serye. Pou pa ta di li pi prese pase nou. Ou konn wè lè y ap mennen moun, ou di tèt yon moun pa bon. Se trennen pou trennen l. Egzakteman. Misye li menm, li pa ka tann li rive. Lè nou rive, nou chita. Lè sa ti tèt mwen pikan. Pikan, pikan. Lè sa w te gen ti dje dramèn. Wi, wi, wi. Sa yo te rele tèt kòday la. Tèt kòde, wi. Epi lè m rive kot dam nan, dam nan di sa nou genyen. Epi m di bon, frè a ki gen yon ti pwoblèm, nou vin gade kijan nou ka ede nou, bagay sa yo. Paske l gen de reyaksyon ki pa nòmal. Misye pa janm pale. Se Vicky mete l sou, paske li genlè konprann. Vicky mete w sou, Vicky mete w sou mute. Epi kounya, epi kounya, dam nan di Izi, kòman w santi w? Izi di trè byen. Li di men ki pwoblèm yo di w bagay. Izi di dam nan ban m di w yon bagay. Manman m fè tout tan l ap vann tablèt pou l fè edikasyon m, jodi a m fini l voye m nan fakilte. M ap fè mizik, m kòm popilè. M vin rann yon omaj a manman m devan Sen Jan Bosko, nèg yo di m fou. Ou poko tande non. Tande non. Misye di sa vle di. Misye di sa vle di. Misye di dam nan sa vle di. Se yon moun fou ki fè edikasyon m. Se yon moun fou ki fè m fè fakilte bon m fou. Ah, may nèg sa yo t avanse men. Epi kounya, epi kounya m wè dam nan vire gade m, mwen menm ou konn tèt mwen jan bagay, li vire gade m. Lè l vire gade m, jan l wè l ap gade m nan m on ti afrikat, m ranje chita m. Epi dam nan di m, e ou menm ou anfòm? Yo tcheke sou ou kounya. Epi m di, o, m di, o, kòman si m anfòm nan? Li di, non, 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 ou mèt rilaks. Ou, tout bagay oke? M di, tout bagay oke. M di, di leve pou n ale. Dam nan di m, dam nan di m, Antouka la se kay ou, nenpòt lè w santi w pa oke m ap tann ou. Izi tèlman byen pase nan sèn nan, si m ranse yo kenbe m pou moun fou, mwen menm. Yo t ap kenbe w pou tèt pa dwat ou menm. Egzakteman. Depi lè sa, menm lè moun vin di m tèt misye pati, m pa okipe moun nan pase lè w ap pale a Izi, ou wè tout bon sans li, tout afè l, tou senpleman l gon filozofi ki diferan. Li diferan, egzakteman. Se nèg ki ka leve li di w l ap kite kapital la, li pa anvi viv ladan ankò. Izi pa t toujou renmen mache a pye? Li te toujou a pye, wi. Li te mache anpil. Izi tou disip, disip pa peye machin non, disip pa pran moto non. Wi, misye te, bon, misye te gen yon kote li te rive, misye te fè disip, wi. Misye te fè disip, wi, frè. M pap ba w manti. M pap ba w manti. Filozofi misye a, m pa t ap ka mache ladan non, mwen menm. Non, se pa menm bagay. Se pa menm bagay la. Mwen menm. Se aprè, se avan. Pandan Brothers pati, misye potko nan level kòmsi. Kolo, nèg sa yo e pa entènèt nou k kreye yo. E pa entènèt ki kreye yo. Wè. Non. Pase.